M si ke ou gen de gran paran. Ou pa janm tande yo di w, lè w foure pye w nan istwa ki pa istwa w, ou viv mwens? Ou pa janm tande sa? M twouve w trè stupid. Kote w konnen m, kote m konnen w? Ou jis twouve m nan wout lan, ou kanpe m, w ap esplike m yon bann bagay. M pa konn story sa w ap di m nan. Ki bò w konnen m? Ou prèt pou fè konesans? M pa kwè m enterese. Li pa enterese m non plis. M ap di w yon grenn bagay. Ou wè lavi? La vie est précieuse. Faites bien attention. Wè. Gade m byen. Ou sèye? Ou wè tout sa? M gen zye sou li. Tout sa m konsidere k pou mwen, pèsòn moun pa gen dwa apwoche de li. Pèsòn! Menm pa ou menm. De kisa w ap pale? W ap fini pa konnen yon bon jou. E pa mache w ap mache foure nen w kote k pa gade w. Ma chère, de kisa w ap pale? Sinon m p ap kanpe pale ansanm avèk ou. De kisa w ap pale? Ou vle ale? E m twouve w trè stupid. Ale non. Yon sal memwa. Ou anfas mwen tande. Salut, se Katiana. Jodi a m retounen ankò avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a se toujou Orpheline. Avan menm videyo a kòmanse, n ap remèsye chak grenn moun an patikilye ki abòne avèk chanèl la, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou nou. E n ap remèsye ou menm ki pral fè sa kounya, n ap di ou byenveni nan fanmi an. Ou menm ki poko gade epizòd sa e ki poko abòne avèk chanèl Wilmix Prod la, ki ta renmen gade l, n ap envite w al fè sa kounya, ou p ap regrèt, w ap jwenn anpil lòt bèl epizòd. Jiskaprezan, n ap bay Wilmix Prod 100 pou 100, paske kout plim yo vrèman bon e travay la vrèman bèl. Mwen twouve vwazin nan stupid anpil anpil. L al kanpe madam Blondine sou wout li pou l al poze l kesyon. Vwazin nan pa vle pou Fadayèl ta ann akò ansanm avèk okenn lòt moun ke li menm sèlman, pou l manipile Fadayèl jan l vle, pou l itilize Fadayèl pou l detwi fanmi Franswa. E Fadayèl li menm pa panse si vwazin nan se manipile l ap manipile l pou l itilize l mal pou l elimine yon fanmi ki inosan. Fadayèl gen pou l regrèt lan fen an. Dezyèm pati mwen renmen nan videyo a, se kote Tera vin reprezante mennaj li devan paran l. Mwen twouve Franswa gen yon jalou k ap kraze l anpil anpil pou jan l ap reyaji e jan l pale. Madam Franswa osi gen yon jalouzi k ap tiye l. E li e Tera avèk Keisha byen renmen sa. Mwen pral kite w enjoy yon ti bout videyo, n ap tounen aprè. Ale kote? Non men, nèg a pou l te vini. L ap vini. Bonswa. Bonswa. Konsa pou bòfrè wè bèlsè li pa bo l? Se kò dife. Chita la. Wi. Ok. E ou se kiyès ou ye? Mwen se Erickson. Erickson. Erickson ki? Erickson Dorval. Dorval. Mwen swete ke ou satisfè ak ti bout videyo sa, e si w bezwen gade tout pa ezite vizite Wilmix Prod. Sa m pa renmen nan vwazin nan se kote l ap itilize Marvens pou l pran kontwòl tout sa k ap pase anndan kay la. Marvens menm inosan pou li, li konnen vwazin nan renmen li renmen yo vre. E vwazin nan pa vle bay Marvens goute chat la, li di konsa li gen 99 plis 1 poutan manti. Mèsi paske w te gade videyo a. Pa ezite kite yon kòmantè pou nou. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Si w te renmen videyo a, toujou ban m yon like. Mèsi. Bye bye.